mwen rann mwen kont ke metye m nan ap disparèt oubyen metye m nan pa rapòte otan, ebyen, il faut reconvertir en d'autres professions. Pa egzanp, an Frans, an Ewòp de manière générale, c'est très courant, sètadi ke moun yo rekonvèti tèt yo en d'autres choses. Pa egzanp, yo konstate ke yo rele an Frans, sa yo rele. Bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl sa, yon chanèl ki la pou ede w avanse enfòme sou la teknoloji, lantreprenarya, laktyalite e dekouvèt. Jodi a nou pote yon kout videyo pou ou de ekonomis Enorme Germain ki pote des conseils sur l'orientation professionnelle. N ap mande w gade videyo a de kòmansman a lafen, pa bliye abòne, aktive ti kloch la, like epi kòmante. Disiplin ou an. Kòman w ta ka fè etidye ekonomi an Ayiti, ou p ap swiv sa k ap fèt sur le plan international, quels sont les changements qu'il y a dans ton domaine? Donk, s'il y a des changements dans ton domaine, se ke w pa ekonomis ankò. Sètadi, si w rive an Frans la, kòmsi m ta di w, on te dépasse de loin, ou pa t menm konn tande pale de yon ansanm d'éléments. Donk, pourquoi? Parce que justement, tu n'as pas anticipé yon ansanm justement de besoins de demain, notamment en termes de compétences, en termes d'outils à maîtriser. Outils à maîtriser. Nan pwofesyon nou yo, chak jou gen yon ansanm d'outils, d'outils nouveaux pou ke nou metrize. Si outi sa yo, nou pa metrize yo, n ap depase. Depase veut dire quoi? Depase veut dire ke nou p ap konpetitif ankò. Paske metye a pa fèt menm jan ankò. Lontan, pou tape yon lèt, fò w al jwenn yon moun ki fè daktilografi. Jodi a, si w al etidye bagay sa a, sanble se pou w ka tape pou tèt ou sèlman. Piske jisteman, lemonn pa bezwen metye sa ankò. Gen tout yon ansanm de metye ki repite, ki pral disparèt dans les moments à venir. Di tèt ou, èske se nan metye sa w ye? Oubyen jisteman ou nan lòt metye? E si w konstate ke ou nan yon metye ki en voie de disparition, il faut considérer ce qu'on appelle la reconversion professionnelle. E lè n di rekonvèsyon pwofesyonèl, n ap pale la pratikman de pwochen eleman pou konsidere jisteman lòske ou nan karyè w deja oubyen ou pral fè chwa. Sètadi, la reconversion professionnelle est fondamentale. C'est le sixième élément, la reconversion professionnelle. Sa vle di ke jodi a, mwen rann mwen kont ke metye m nan ap disparèt oubyen metye m nan pa rapòte otan. Ebyen, il faut reconvertir en d'autres professions. Pa egzanp, an Frans, an Ewòp de manière générale, c'est très courant, sètadi ke moun yo rekonvèti tèt yo en d'autres choses. Pa egzanp, yo konstate ke yo rele an Frans, sa yo rele filière à tension. Gen tansyon sou yo, filière à tension. Sètadi gen anpil tansyon sou filyè, notamman filyè teknolojik yo. Gen yon ansanm de pwofesyonèl an Frans ki dènye moman sa yo la rekonvèti tèt yo en des professionnels de la technologie. Poukwa? Paske yo rann yo kont ke a nivo teknoloji a ap ale la a, posibleman, demen yo ka pa egziste. Ebyen, moun yo ap rekonvèti tèt yo pratikman. Moun yo ap rekonvèti tèt yo. Donk, il faut considérer la reconversion professionnelle. Et la reconversion professionnelle, pou mwen menm, c'est quelque chose d'extrêmement important. Ça ne veut pas dire que m te etidye ekonomi, mwen wè gen jesyon pwòch mwen la ki an plèn mitasyon, ki ap monte an tèm de disiplin, ki trè demande sur, attention, le marché du travail, mwen pa ka jesyonè. Donk, il faut savoir faire ça. Il faut savoir faire ça. Men mentnan, e lòt eleman, notamman si w se yon moun ki deja nan pwofesyon, je crois qu'il faut trouver toujours, mais vraiment toujours, kèlkeswa sa w ap fè nan lavi a, le bon moment pour sortir de l'ombre. Kèlkeswa metye w genyen dans le monde actuellement, il faut trouver le bon moment pour sortir de l'ombre. Anpil fwa, siperyè yerachik ou genyen nan travay ou, oubyen ou pral genyen nan travay ou, yo pa pi konpetan pase w. Donk, poukwa twa, se pa ou k ap dirije, se paske tu ne sors pas encore de l'ombre majoritairement. Donk, yonn nan pi gwo rezon, se paske ou pa sòti de l'ombre. Nan spò, pa egzanp, mwen renmen baskètbòl sè dènye moman, mwen rann mwen kont ke gen yon ansanm de sipèsta. Depi yo nan ekip la, tout balon an, se nan pa yo pou l pase. Donk, si w resevwa plis balon nan match la, li nòmal pou ke w fè plis pwen. Menm si m rate nan menm pousantaj avè w, paske si m choute 2, gen youn ki antre, m reyisi a 50 pousan. Men si w choute 20, si w choute 24 pa egzanp, gen 12 ki antre a 50 pousan, nou gen menm pousantaj de reyisit, men w fè plis pwen paske w choute plis. Ebyen, ce qui arrive, c'est que moun ki choute plis lan, c'est lui le leader, pa egzanp. Mwen rann mwen kont ke anpil lòt jwè yo te konn konsidere kòm dezyèm ou twazyèm eleman nan ekip la, lòske premye jwè a blese oubyen pa prezan, yo sortir de l'ombre. Sortir de l'ombre lan ba yo yon stati Mwen swete ke w te byen aprann avèk ekonomis lan e ke w ava reyalize nan 10 an ki metye k ap la e ki metye ki p ap la ankò. Deja, mèsi difèt ke w te gade videyo a de kòmansman a lafen. Ou konnen w trè espesyal pou chanèl la. Ban nou pa bliye di w abòne, aktive ti klòch la, like, se pi meyè fason ou kapab ede nou nan travay nou an. Deja, mèsi. Kanta mwen menm, n ap tande vwa sa nan yon lòt videyo.